Ou konnen m pè pou ekip yo? Pou pèdi jwè? Non, pa pou sa. Nou konnen n ap pèdi jwè. N ap di w sa yon bagay ki toujou egziste, li fè pati de koup di mond lan. Monchè, jan m ap gad Messi k ap jwe la, m pè pou ekip yo. Men, Ajantin mèt mande Inter Miami fon met Messi sou ban wi. M pè pou yo paske gen yon konsta. E konsta sa mwen fè konsta sa depi lè ya depi lè misye ale nan Inter Miami an. M te di ke misye ap rive nan mondyal 2026 lan pi fre pase tout gwo sipèsta yo pandan li gen yon ekip nan do l. Ap di ke n konnen depi dèzane ki chita, ki domine foutbòl mondyal lan, ki genyen. Paske kisa k rive nan ka misye an? Jodi an la, Messi se laj l ap pran. Le fè ke sèpan sa a se yon sèpan a trip sonèt, sa vle di ki gen plizyè fason ke l ka manje w. Li ka manje w nan drib, l ap dezartikile blòk defansif ekip advès lan. Li ka deranje w nan vizyon de je l, sa vle di kalite pas li. E l ap deranje w nan gòl. Kounye la, Sa se karakteristik Messi. Men ou kapab gen tout sa kòm karakteristik, lè w ap pran laj, ou vin gen yon pwoblèm lisidite paske fizikman ou vin pa apwen. Men la, mwen wè se yon jwè ki afite fizikman paske jan fòma MLS lan fèt lan, li fasilite misye latach. Paske se kisa? Misye pa nan on lig kote ke li gen presyon chak madi, chak mèkredi, chak samdi, chak dimanch ki nòmalman t ap gen on repèkisyon negatif sou li. Dayè, sa gen repèkisyon negatif sou jwè k pi jèn pase l avèk match k ap jwe toutan yo. Se pa Messi ki gen laj sa pou l pa ta gen repèkisyon sou li fizikman. Men kounyela, le fè ke MLS lan li menm gen yon lè l kanpe, gen yon lè l reprann, e lè l reprann nan li menm, Li reprann nan fen fevriye. Li reprann fen fevriye, e jwè lan li menm, depans fizik, depans enèji ki fèt nan chanpyona majè ewopeyen yo avèk egzijans k ap tann gwo jwè yo, se pa li menm ki fèt pou Messi. Sa vin fè ke jwè a li menm li fre kou kola 15. Kounye a, lè yon jwè tankou Messi fre kou kola 15, li gen yon blòk ekip nan do l ki deja solid, k ap jwe foutbòl, ki gen dansite, ki gen sa yo rele le projet d'équipe. Epi pou jwè sa li menm l ap resevwa balon an nan 25 ak 30 mèt ekip advès lan. Mwen menm, m pa konnen non. Men lemond ka pran. Yè m fon koudèy sou Messi, m wè danje pou Brezil. Non, lemond ka gen pwoblèm wi an 2026. Danje pou Brezil la, se yon blag li ye, men m fon koudèy sou Messi yè. Lemond ka gen pwoblèm. Fizikman misye anfòm. Wi, lemond ka gen pwoblèm paske enkyetid lan se te ki Messi fizikman. Men kounye la, ou santi ke jwè an, nitrisyonis e antrenè li yo, misye ap prepare mondyal li. Y ap prepare l, yo prepare l. E yo prepare l fizikman ou wè. Paske depi Messi kapab bon fizikman pandan l nan yon gwo ekip, gen ka makorèl, ka gen anpil rèl. Paske ou santi ke jwè la, paske sa misye ap fè la yo, paske kisa pou n konprann? Y al fè yon kou fran, ou wè yon kou fran l fè? Gòlkipè a, Gadyen a chache, gadyen an frekan wi mesye. Gadyen a chache kou fran wi. Gòlkipè a fini vakabon an. Sa vle di, ou vin di tèt ou, ey, paske jis al gade 3 dènye semèn Messi yo. 3 dènyè semèn Messi yo. W ap wè ke se yon jwè k ap fè dè sprent, ki nan 35, 40 mèt, k ap fè slalòm, k ap drible jwè. Se sa. Kounye a, lè l nan yon ekip, paske se la wi diferans la, lè n ap pale de Alvarez, lè m te fè diskisyon avèk ou di ant Alvarez avèk Lautaro a. Nan ka Messi an, Messi bezwen jwè ki konpatib ak li. Nan sa yo rele jeu combiné, jeu à une touche, e ou konn egzakteman ki kote pou ban m balon an, m konn egzakteman ki kote m pral resevwa balon an, paske m gon abitid, m gon kemisye, m gon alchimi ant mwen menm avè w. M pa konnen. Ajantin deja se youn nan gwo favori yo, men kounye la ajoute avèk engredyan sa. Pa egzanp, lè yo di Gavi kiyès ki pi gwo favori nan mondyal la? Misye di se Ajantin. Misye di Ajantin gen Messi ki se meyè jwè. Bon, ou konn nèg sa yo, Messi, yo adili Messi. Misye di Ajantin, Messi. Men kounye a mwen menm, mwen rantre pi fon, se ke meyè jwè ajanten an, bon, de tou lè tan, bon, l ap jwe. Meyè jwè ajanten an, Fizikman, ou wè se yon jwè ki bon. E si misye kapab bon fizikman epi l gen blòk ekip, li pral vrèman difisil pou mete do Ajantin atè paske Messi kapab gen lwa wondong li k monte l la epi li mache manje moun, li mache drible moun, epi li ba w kavyè epi pou mete balon nan filè. Bon, Alvarez ki pou ranje kò li. E li k pral. Wi, e li k ap titilè, wi. Alvarez ki pou ranje kò l pou l fè gòl. De tout fason, e li bonè toujou paske rete 3 semèn pou mondyal la kòmanse. Yo di menm MLS la ap kanpe. Ap kanpe? Wi, jeneralman m konn pa wè l kanpe, men fwa sa gen l ap kanpe pou tout mwa koup di mond la. Y ap kanpe, y ap kanpe MLS la. Avan yo, avan li rekòmanse. L ap fè yon mwa kanpe. Egal apre mwad me a, MLS la ap kanpe. L ap kòmanse, l ap kanpe nan mwad jen an. Avan mondyal la kòmanse. E li gentan fè 7 è 5. Bon, ki jan lè sa kouri la li menm tou? Lè a enpeche moun pale foutbòl wi. Wi. M pa wè kilè l, kilè l gentan tout lè sa sou mwen la. Pandan ke, bon, de tout fason, moun yo ap gen foutbòl pita. E ilèvrè se pa menm pawòl yo k ap pale, ap gen lòt pawòl ki pral pale. Men èske jodi a, pa egzanp, an Ewòp, ekip ki fin kalifye, pa egzanp, mwen menm yè m pa kontan avèk Flick. Li pa kab, li vin, ou vin tankou m ta di w ap fose chanpyona a tou. Ou pa kab bay Deportivo Alaves ekip ou te ba li a, epi yè w bay Séville ekip sa li menm. Betis Séville ekip sa. Li vin, li vin de pwa de mezi. Sa di, ou te bezwen Deportivo Alaves genyen, e sa m ka di. Ou ba l yon ti ekip, pran yon bann ti jwè mete jwe, epi yè ou mete yon gwo ekip. Wè, Oniel, paske se ki sa, yo bezwen kenbe, kenbe jwè an janm tou. Wi, men kenbe jwè an janm, men sa k al fè Fèmèn blese la. Ou ka nèg ki pa, pa egzanp, poukisa gòlkipè ap jwe toujou? Joan Garcia. Se e lòt la kite lòt la jwe kounya. Ou te bezwen lejitimite pou yon, paske gon nonb de match pou jwe pou meyè gadyen liga a. Misye gentan genyen l, misye gentan gen nonb de match lan, ou te gentan pa jwe avè li. Ya bay bay Szczesny fè rès chanpyona a. Ay Szczesny kanmenm, se nou k mennen l vin la. Bon se vre li te jwe lè misye te fè yon mwa malad la, yon mwa èdmi malad se li ki t ap jwe, men rès 4 match ou 3 match li te rete la yo se misye ki pou te jwe yo. Depi aprè match Real Madrid la, Szczesny fèt pou l fè kan nèt ale. Pa t gen dwa gen yon Garcia ankò. Talè l blese la. E. Se yon nèg ki frajil tou. Ya, se 4 gadyen k gen. Se 3, e 3 gadyen y ap pran. E 4 gadyen k gen wi. Lan pré lis la, yo pral retire yon gadyen. M panse Remiro k ap tonbe. Si misye tonbe, si Johan Garcia tonbe, l ap rete nan lojik konsèvatris misye a. Men lojikman, a di lojik foutbòl, se Remiro k pou tonbe. Paske pou sa m pa di lòt tonton an, paske lòt tonton an se li k titilè plas la, menm lè nou pa konnen se li k ap titilè nan mondyal la, men on gòlkipè pa ka soti. Chanjman gadyen, se yon bagay ki konplike. On gòlkipè pa ka soti de nimewo 1 pou l pa al nan mondyal. Non, non, li prale. Men an menm tan tou, si l prale, se li k pou nimewo 1. E li k pou nimewo 1 paske li E de chwa w genyen, swa w pa rele l ditou, oubyen si w vin avè l, ki w ap mete l sou ban la. Ou konn sa rive Ajantin? Ajantin 90. Lè w leve piti. Islas te la. Ya, lè w leve piti. Ya, lè w leve piti, ou leve avèk Goycoechea. Men, moun yo pa detaye pou ou non. Paske Goycoechea se twazyèm gadyen ajanten nan mondyal sa menm ke l briye a. Se Pompidou ki nimewo 1, Luis Islas nimewo 2. Pompidou blese nan premye match la. Ya, Luis Islas deranje paske l di li menm li pa posib pou Bilardo kontinye avèk Nery Pompidou pandan l pi bon ke Nery Pompidou. Men l te gen rezon, Pompidou pa t bon vre. Gade gòl, Pompidou pran gòl la Cameroun nan menm jan gòl Pompidou pran. Gòl biyik lan. Wi, kout tèt la pa pran gòl la. Kout tèt la pa pran, kout tèt la pa pran kwen vrèman. Non, misye pran balon an. Misye pran balon an, ya, 1 a 0 an. Donk, Misye se nimewo 2, Goycochea nimewo 3. Misye fache le fè ke Nery Pompidou se titilè, epi boum, Pompidou blese, boum, misye te gentan deziste, misye di li pa pral nan mondyal lan. Epi otomatikman Luis Islas di li pa pral nan mondyal lan, li pap jwe. Si l pa nimewo 1, pandan nimewo 1 an vin blese, ebyen nimewo 3 a vin titilè, epi Goycochea fè sa l fè a. Goycochea ki pa konfime an 94, se Luis Islas ki jwe mondyal 94 la.